Academia Cristo, aquí tu paz. Yon lòt fwa ankò, byenveni nan Academia Cristo. Nan videyo sa a, nou pral ansenye ou twa metòd pou memorize yon istwa biblik. Twa metòd sa yo, premyeman, fè yon tablo pou istwa a, dezyèmman, sèvi ak akseswa pou rakonte istwa a, twazyèmman, kreye mouvman ak men ou pou istwa a. Chwazi metòd k ap ede ou sonje istwa a pi byen e pou montre twa metòd pou aprann yon istwa, nou pral sèvi ak leson nan Bib la ke tout moun konnen, Kòman Jezi beni timoun yo. Nou pral sèvi ak Mak 10, vèsè 13 a vèsè 16. Pou egzanp nou an, li di konsa: Yo te mennen kèk timoun bay Jezi pou l te mete men sou tèt yo. Men, disip yo t ap di moun yo, Pa fè sa. Lè Jezi wè sa yo t ap fè a, li te fache anpil. Li te di disip yo, Kite timoun yo vin jwenn mwen. Pa anpeche yo vini, paske peyi kote Bondye wa a se pou tout moun ki tankou timoun sa yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi, si yon moun pa asèpte otorite Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm ka mete pye l nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, Jezi te pran timoun yo nan bra l, li mete men l sou tèt yo chak, li beni yo. Apre ou te fin tande istwa a plizyè fwa epi ou te eseye aprann li, ou pare pou yonn nan twa èd aprantisaj sa yo. Premyèman, fè yon tablo pou istwa a. Pran yon moso papye, pliye li pou li gen sis pati. Twa nan mwatye pati anwo yo ak twa nan mwatye pati anba. Make pati yo ak nimewo depi 1 jiska 6. Mete nimewo 1, 2, 3 nan mwatye pati ki anwo a, 4, 5, 6 nan mwatye pati ki anba a. E pou istwa sa a, ou pral bezwen 5 nan pati sa yo. Istwa ki pi long lan ka bezwen plis pati. Koupe istwa a nan plizyè pati. Apre ou fin tande premye pati a, fè yon kanpe epi fè yon desen pou ede ou sonje pati sa a nan istwa a. Ou ka fè desen moun yo ak ti baton oubyen lòt fòm senp. Annou eseye istwa a nou an ki soti nan liv Mak la. Yo te mennen kèk timoun bay Jezi pou l mete men sou tèt yo. Men, disip yo t ap di moun yo pa fè sa. Lè Jezi wè sa disip yo t ap fè, li te fache anpil. Li te di disip yo, Kite timoun yo vin jwenn mwen non. Pa anpeche yo vini, paske peyi kote Bondye wa a se pou tout moun ki tankou timoun sa yo. Sa m ap di nou la a, se vre wi. Si yon moun pa asèpte otorite Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm ka mete pye l nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, li te pran timoun yo nan bra l, li mete men l sou tèt yo chak, li beni yo. Apre tout desen yo fin trase, fè pratik rakonte istwa a ak anpil fwa. Pandan w ap gade tablo a, verifye istwa a ki nan anrejistreman oswa verifye ak patnè istwa ou, kenbe desen yo nan tèt ou, fè. sa jiskaske ou ka rakonte tout istwa a finalman nan lòd kòrèk. Dezyèm metòd aprantisaj la se sèvi ak akseswa pou rakonte istwa a. Rasanble kèk objè òdinè e ki pou ede ou rakonte istwa a. Pratike rakonte istwa a avèk akseswa yo ankò e ankò. Men yon egzanp kote n ap sèvi ak akseswa yo pou aprann istwa Jezi beni timoun yo. Yo te mennen kèk timoun bay Jezi pou l mete men sou tèt yo. Men disip li yo t ap di, Pa fè sa. Lè Jezi wè sa disip yo t ap fè a, li te fache anpil. Li di disip yo, Kite timoun yo vin jwenn mwen. Pa anpeche yo vini, paske peyi kote Bondye wa a se pou tout moun ki tankou timoun sa yo. Sa m ap di nou la, se vre wi. Si yon moun pa asèpte otorite Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm ka mete pye l nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, li te pran timoun yo nan bra l, li mete men l sou tèt yo chak, li beni yo. Twazyèm metòd aprantisaj lan se kreye mouvman ak men ou pou istwa a. Pandan w ap koute istwa a, panse ak kèk mouvman ou ka fè avèk men ou ki pral ede ou. Sonje lide prensipal yo nan istwa a, koute istwa a ankò nan plizyè pati, kreye mouvman ou kapab fè pandan ou ap di mo nan chak pati. Pratike rakonte istwa a ak mouvman men ou yo ankò e ankò, toujou verifye istwa a ki nan anrejistreman oubyen verifye ak patnè ou. Men yon egzanp pou aprann istwa a. Jezi beni timoun yo. Pandan w ap fè mouvman ak men ou, yo te mennen kèk timoun bay Jezi pou l mete men sou tèt yo. Men disip yo t ap di moun yo, Pa fè sa. Lè Jezi wè sa disip yo t ap fè a, li te fache anpil. Li te di disip yo, Kite timoun yo vin jwenn mwen non. Pa anpeche yo vini, paske peyi kote Bondye wa a se pou tout moun ki tankou timoun sa yo. Sa m ap di ou la, se vre wi. Si yon moun pa asèpte otorite Bondye a tankou yon timoun, li p ap janm ka mete pye l nan peyi kote Bondye wa a. Apre sa, li te pran timoun yo nan bra l, li mete men l sou tèt yo chak, li beni yo. Yon fwa ke ou konnen istwa byen, lè ou itilize yon sèl oswa tout metòd yo pou memorize yon istwa biblik, ou ka mete yo sou kote, ou ka vle sèvi ak metòd yo lè ou ap ansenye lòt moun istwa a. Metòd yo ede etidyan yo aprann pandan y ap itilize sans yo plis e nan aprantisaj la. Lè ou santi ou pare, pratike rakonte istwa a devan yon miwa. Asire w ke figi ou sanble ak pawòl w ap di yo. Èske figi ou montre lanmou lè ou pale de lanmou? Kolè lè ou pale de fache? Tristès lè ou pale de tris? Verifye pou wè si mouvman kò ou pa retire fòs nan pawòl ou yo. Asire w ke je ou ap gade moun k ap koute w yo. Reflechi sou vwa ou. Èske se yon sèl ton ki pa montre okenn santiman? Èske se yon vwa fò oubyen yon vwa ba? Èske w ap pale vit oubyen tou dousman? Ou ta dwe pare ak konfyans pou pataje istwa a tankou si ou te la lè istwa a te pase epi pa ka rete tann pou w rakonte lòt moun sa ou te wè. Apre tout pratik sa a, louvri Bib ou pou montre ke w ap rakonte yon istwa ki soti nan Pawòl Bondye, se pa yon istwa ke ou te envante. Sa yo se verite Bondye vle tout moun, tout laj konnen, lè w ap rakonte istwa a bay lòt moun. Ou ka rakonte istwa a twa fwa. De premye fwa ou rakonte istwa a, konsidere itilize yon metòd pou memorize istwa a lè ou rakonte li. Twazyèm fwa a, fè moun k ap koute ou yo rakonte menm istwa sa a ba ou. Ede yo konplete nenpòt pati yo ta manke. Se priyè nou ke leson sa a pral ede ou sonje istwa biblik pou ou ka pataje yo ak lòt moun. Academia Cristo, aquí tu paz.